Aktyalite a se osi ensekirite a, piske n konnen jiskaprezan moun ki deplase kite lakay yo akòz bandi ak zam o nivo de Kafou Fèy, y ap viv lanfè tou nan plizyè lise ak lekòl nasyonal, san n pa bliye lòt fwaye gang ki aktive, k ap simen latwoublay. Nou pral kontinye gade eleman sa yo avèk 2 lòt aktè politik. E sa k fè maten an, aprè mesye Jean, nou pral san tranzisyon resevwa sekretè egzekitif pati politik Pitit Desalin nan, ansyen senatè Moïse Jean Charles, ki egalman se ansyen majistra Milo. Avèk li, nou pral eseye gade tout eleman sa yo ki konstitye aktyalite a. Bonjou Jean Charles Moïse, nou kontan genyen w maten an yon fwa ankò nan espas la. Bonjou, bonjou Guerrier, m pa konn si w tande m trè byen. Bonjou, Tony Ferdinand, m pa konn si nou tande m trè byen. Nou tande w trè byen, senatè. Mèsi. M pran le tan pou m salye peyi a. Fò n salye pdg a. Apre sa, dyaspora nou yo. Men maten an, avan menm nou antre an pwofondè nan emisyon lan, il fo ke nou menm, pitit Desalin, Moïse Jean Charles patikilyèman, nou pote solidarite nou bay popilasyon k ap viv nan zòn metwopolitèn nan, patikilyèman moun Kafou Fèy yo, moun Savann Pistach, moun k ap viv nan zòn Taba, moun k ap viv nan zòn Laplèn. Pou n di tout zòn metwopolitèn nan, moun sa yo pa gen vi ankò. Moun jodi a k ap pase tray sou plas piblik yo, ki kite kay yo, moun ki deplase, moun geto, moun klas mwayèn, swadizan klas mwayèn jodi a biznis yo kraze. Moun sa yo ozabwa. On kote yo anba ensekirite, on lòt kote grangou ap tiye yo, on lòt kote ladwàn ap tiye yo, on lòt kote yo pa konn ki pou yo rele. Maten an, Ayisyen yo, moun k ap viv ba Latibonit, ke dirijan politik, moun elit ekonomik, moun pouvwa, mete moun sa yo sou sipèvizyon anbasad yo, mete moun sa yo tèt anba. Moun sa yo m ap di nou, nou pa gen lòt chwa, pa gen anyen m te ka di nou ankò. Nou manifeste, nou pran desizyon. Sèl sa m ka di nou, pèp ayisyen, pa gen espwa pou nou, ke tout moun prepare epe nou pou n defann tèt nou, paske pa gen espwa pou nou ankò. Maten an, moun Kafou Fèy yo, moun nan lòt zòn metwopolitèn nan, ki yo menm ap sibi anba men tout sòt de moun anndan peyi an, nou pa gen mo, alòske pa gen dirijan, dirijan yo enkapab, dirijan yo se yon pakèt nil, pa gen yon mo ou ka di. E pandan n ap kouri, n ap rele anmwe, dirijan yo kontan, yo pran pretèks gen ensekirite pou yo pa bay non sèlman demokrasi, men pou yo kontinye rete sou pouvwa nan tèt peyi a. Se la dezolasyon ye. N ap gentan rive, n ap gentan rive la, Mesye Jean Charles Moïse, sou kesyon moun ki deplase akòz nèg ak zam ki ap chase yo nan pwòp kay yo. Men ann eseye d'entrée de jeu gade prezans delegasyon caricom sa ki nan peyi a. Jamayik te lanse Jean Charles Moïse pa t la, pitit Desalin pa t la. Yo te vini on dezyèm fwa e Jean Charles Moïse toujou ozabone absan ansanm avèk tout ekip li. Sa fè twazyèm fwa nan retorik dyalòg sa k ap dewoule anba lobedyans caricom. Jean Charles Moïse pa la. Èske sa pa tradui on refi bò kote lidè a ansanm avèk ekip li pou dyaloge lè n konsidere ke jodi a tout moun pale yo di se sèlman on bon chita pale sensè ant aktè ayisyen yo ki ka ede n soti nan kriz plizyè dimansyon n ap konnen la? Byen. Johnny Ferdinand, ou di l klè wi. Ou pa di yon chita pale non ou menm. Konpliman monchè. Ou di yon chita pale sensè. Ha! Ou di tout bagay la wi. Depi ou fin di yon chita pale sensè, ou pa bezwen di anyen ankò. Konpliman monchè. Gen chita pale, men se pa chita pale sensè ki genyen. M vle peyi a konprann byen sa y ap fè la a. Pèp ayisyen, se yon peyi yo vann sou nou. Pèp ayisyen, y ap deloje nou, y ap ban nou paspò pou n kite peyi nou. Pandansetan yo pran pòz, yo vini, yo vin negosye. Ebyen tout negosyasyon sa yo Johnny Ferdinand, lè m fin detaye l pou ou, ou pral wè sa l ye wi. Pa egzanp, CARICOM mande de bagay, refòm konstitisyonèl, refòm enstitisyonèl. Ann gade de bagay sa yo, Ferdinand, pou wè degre koken moun sa yo. Ann pran refòm konstitisyonèl la sèlman. Si w ap fè l, ou pral wè konbyen tan sa pral pran. Nan premye tan, ou pral pran inisyativ refòm konstitisyonèl la. Fòk gen yon tèks ki adapte. L ap pran anpil tan pou ekri l. W ap pran desizyon pou fè yon konvokasyon, pou konvoke pèp la an senkomis. Ou genyen pou defini estrateji pou fè mizannèv lan. Ou gen pou pran tan, ou gen pou pwomilge l. E answit, fò moun yo konnen, sèl enstans ki pou valide l, fò genyen sa n rele yon palman. Alòske pa gen palman. Lè sa w pral genyen yon asanble konstitiyant. Sa vle di yon asanble ad hoc. Kounye a, lè w pran desizyon pou fè tout bagay sa yo, gade konbyen tan sa pral pran pou ou. Lè w fini, ou pral tonbe nan sa n rele refòm enstitisyonèl lan. Ou pral refòme ekonomi. Ou pral refòme sa n rele lajistis. Sèl jistis lan, gade konbyen tan sa pral pran pou yo refòme l. Answit, ou pral refòme sa n rele edikasyon, sante. Gade konbyen bagay k ap pran 6 an wi. Epi w konn ki moun moun sa yo oze di ki pou nan tèt bagay lan? Ariel Henry. Mezanmi, ki moun ki egare? Tout chita tande w wè k ap fèt yo, yo pa vize lòt bagay. Kisa yo di? Yo di yo pral mete 2 moun ankò nan HCT. Lè yo mete 2 moun nan, sa pral fè 5. E kounye a, Ariel pral rete an plas. Èske w wè moun sa yo serye? Nou menm, Johnny Ferdinand, Guy Dieuseul, olye n al konsolide, olye n al lejitime sa k ap fèt lan, nou prefere boude l epi n ap denonse l sou plas piblik. E nou mande Ayisyen yo, men ki bò yo vle mennen nou? Pou Ayisyen yo konnen, tout chita tande k ap fèt, monte desann yo, pa gen youn ki an favè nou. Sèl bagay, etandone ke Loksidan wè, elit ekonomik nan wè, pouvwa a wè, yo pa ka genyen eleksyon, pa gen yon kandida pou afwonte teren politik lan. Yo te eseye yon eleksyon o segon degre atravè Montana, sa pa mache. Jodi an, yo vin avèk lòt fòmil, kidonk, yo voye caricom devan pou l vin fè chita pale, e se caricom ki oze, ki di w nou pral mete yon gouvènman de sali piblik. Depi yo di w gouvènman sali piblik, ou gentan wè ki sektè. Jodi an, nou menm Johnny Ferdinand, m pa kwè nan nou gen nou gen enterè al kosyone sa k ap fèt la. Se sa k fè nou pa pran prezans nou nan bagay sa a. Senatè Moïse Jean Charles, sou youn nan pwen ou abòde la ki se kesyon refòm konstitisyonèl lan, èske l pa nesesè? Paske nan sa n ye la, avèk de manda de lejislati ki deja kòmanse, de manda prezidansyèl ki deja kòmanse, èske n kapab al fè eleksyon san pa genyen yon pase men, san pa genyen yon lòt konstitisyon? Piske w poze pwoblèm tan, men kanmenm èske l pa nesesè? Li pa nesesè. Kòman sa pral fèt? Trè byen. Kòman m ka rele Moïse Jean Charles epi m konnen sa k ap fèt la, m al kosyone l? Ban m esplike w sa. Non, non, m pa nan kosyon, nan kes la, m poko la, non, m ap vini avè l, wi. Sou kesyon konstitisyonèl la, èske l pa nesesè pou genyen yon lòt konstitisyon pa rapò a tout sa kriz nou gen la a, kote ke nou deja gen yon manda prezidansyèl ki gentan kòmanse, yon lejislati ki deja kòmanse. Pa fè eleksyon a tan. Pa fè eleksyon a tan. Donk, kounye kòman sa pral fèt? Kòman sa pral ajanse pou ke pa genyen de lòt kriz ki vini aprè? Wi. Ann ale. Kisa ki genyen? Se nan dispozisyon tranzitwa la, tranzitwa yo pou yo rezoud pwoblèm nan e atravè menm lwa elektoral la. Jodi an, ki sa k pase la? Fòk peyi a konnen ki sa k pale sa, ki gwo enterè ki genyen. M te toujou di moun yo, depi 2017 nou antrave, ban m pale w ki sa k gen la. Konstitisyon sa ki la l pa bon pou etranje yo. Paske konstitisyon sa di, etranje pa gen dwa gen tè nan peyi an. Alòske, sa yo vle fè nou tankou peyi Kata a, Etranje yo, madanm prezidan, ansyen prezidan, pitit prezidan gentan gen tè nan tout peyi a. E gen nan moun tou nan elit lan ki gen tè nan peyi an, men yo pa ka mete tè sa sou non yo. E ou konnen byen, genyen, m pa ta dwe site non, fò m site kèk non. Ou konnen byen, apèn gen yon akò yo siyen avèk peyi Kata pou vin eksplwate min nan peyi a. Li te fè yon premye avans avèk Jovenel, Jovenel Moïse bay 2000 kawo nan Savann Djann avèk 18 milyon dola. Tout sa yo, yo gen yon jènman paske tè yo pa pou yo, pral gen konfli. Ò, menm jan ou wè y ap fè yon seri moun deplase nan yon seri de zòn, zòn ki gen gwo enterè, gwo enterè, enterè min. Jodi a, blan yo bezwen tou rezoud pwoblèm sa une fwa pou tout. Yo bezwen refè konstitisyon an pou yo retire atik sa a. Dezyèmman, gen de bagay k ap pase nan gwo peyi yo, nou menm nou pa gen ren pou n kenbe yo, blan yo bezwen foure yo nan konstitisyon nou. Sa vle di, blan yo prese pou kesyon refòm konstitisyonèl la, alòske nou menm, sèl sa ki genyen kòm pwoblèm, se sistèm elektoral la, efektivman m dakò avè w, men nan kesyon lwa elektoral la, nou ka pran nan dispozisyon final yo, nou ka toujou rezoud sa. Sa vle di, Guy Dyesel, Johnny Ferdinand, li ta trè mal yon esklav ki sou pouvwa, yon iresponsab, yon moun ki pa konprann anyen nan anyen, kounye a se li nou pral bay manda avèk vakabon, vakabonn ki bò kote l pou al fè refòm konstitisyonèl pou nou mezanmi. Si n ta wè sa ta rive fèt, konnen se fini, y ap mete nou deyò nèt anndan peyi a. Yo mete nou deyò politikman, ekonomikman, men kounye a, yo bezwen eleman jiridik, yo bezwen eleman jiridiko-politik nan men yo pou yo fin avè nou nèt, pou yo mete nou deyò anndan peyi a. Nou menm, nou opoze a sa. Wi, nou dakò, kapab toujou gen yon refòm konstitisyonèl. Wi, nou dakò, kapab toujou fè gen yon refòm enstitisyonèl. Men se pa esklav sa ki la ki fè l, mezanmi. Non, men kiyès ki ap fè l, Senatè Moïse Jean Charles? Paske pwoblèm nan la, se ke a chak fwa genyen de chanjman ki pou fèt, swa nan, pa egzanp, nan konstitisyon an, m sonje Jovenel te gen pou l vini avèk, kòman bagay sa te rele? Referandòm nan? Wi, referandòm. Donk, tout sa k ap fèt nan peyi an, gen yon gwoup ki toujou anfas. Ok? Donk, pwobableman, li pral vle ke gwoup sa a pral vle se gwoup pa l lan ki pou fè l, pwobableman nan enterè li. Kilè n ap sòti nan sa a? Espiral sa a. Trè byen. Gen sa pou nou konnen, politik la se pa jwèt timoun, se pa pa aza lè mwen menm m pale oubyen m fè yon deklarasyon. Gade byen, mwen menm m pa gen enterè gwoup, m pa gen enterè pèsonèl, m gen enterè peyi a, Johnny Ferdinand Guerrier Dieuseul. Etan done ke mwen se yon aktè, si m se yon aktè, jounalis yo ta dwe poze m kesyon, poukisa 2017, m anonse nou yo pral ba nou tout paspò pou n kite peyi a? Poukisa 2018, m anonse nou grangou pral tiye nou? Poukisa 2019, m anonse pwoblèm dwa? Se paske m konnen sistèm nan. Sa k ap fèt lan, m pa ka konsène l. Senatè Moïse, ansyen senatè Moïse Jean Charles, nou t ap eseye gade aktyalite a, notamman sèt delegasyon caricom ki nan peyi a, k ap rankontre aktè yo, ki ap chita pale ak Ariel, avèk sinyatè rezolisyon Kingston yo, gon pakèt lòt aktè politik ankò. Nou konnen caricom vini avèk yon pwojè kad don evantyèl akò anba bra li, gen kesyon gouvènans, gen kesyon sekirite, kesyon eleksyon, men gen kesyon tou refòm k ap pale anndan pwojè kad sa a. Enben pou yon rezon oubyen yon lòt, Moïse Jean Charles ak tout ekip li pa nan moun sa yo k ap rankontre delegasyon an. Li pa t Jamayik, li pa t la aprè Jamayik e jiskaprezan li toujou absan, li toujou deyò e l ap eksplike sa. Anvan n al mande senatè Moïse, aprè 2 zan de jesyon katastwofik pouvwa Ariel Henry a, kisa yo menm o nivo de Pitit Desalin yo vle, paske la nou nan yon sitiyasyon ki patikilyèman difisil kote gen repons ki dwe bay a yon ansanm de pwoblèm ki ijan. Men avan poz la, senatè a t ap eseye eksplike ebyen poukisa jodi a li panse yon refòm konstitisyonèl avèk Ariel Henry kapab fatal e ki enterè blan li menm li genyen nan kouri chanje konstitisyon an, ebyen avi senatè Moïse Jean Charles se nan jounal la maten an ke n ap mande si l la, èske senatè a la? Wi senatè, n ap pèmèt ou kontinye. Ou mèt kontinye sou sa w te kòmanse avan poz la ki se repons a kesyon Guerrier a. Peyi a, m vle n tande byen sa k gen la jodi a. Fòk nou, moun yo wè y ap kouri kite geto, y ap kouri kite katye yo, yo pa konn pou kisa. Fò moun yo konnen. Pwoblèm nan kisa l ye? Premye bagay la se yon pwoblèm tè ki poze pa rapò entènasyonal la. Dezyèm bagay la se yon kesyon de BRICS ke Lèzetazini pè pou Ayiti pa pran wout sa a. Twazyèm nan kisa l ye? Lèzetazini pa ta renmen, jodi a, pa rapò sa k ap pase nan kontinan afriken an, pou nou vin devlope ant Ayiti avèk Larisi. Lèzetazini enterese pou chanjman konstitisyon, Lèzetazini enterese pou kesyon refòm enstitisyonèl yo. Se pou tout moun ou wè k ap kouri, monte desann, ensekirite, se pou tout bagay sa yo, Lèzetazini pèdi kontwòl, jan l te konprann bagay la te fasil pa rapò a Ayiti, e menm sa w wè k ap pase nan kontinan afriken, sa k rive nan peyi Mali, sa k rive nan peyi Zimbabwe, sa k rive nan Boukina Faso, Nijè, se sa. Sa vle di, Lèzetazini pèdi kontwòl sitiyasyon an, e pou yo ka rekipere sa yo pèdi an, yo bezwen, yo oblije kreye vyolans. Vyolans sa a, jodi an, m ta eseye w konprann orijin li. Orijin li, se paske enterè Lèzetazini an je e yo bezwen elimine nou tout. E kounye a, menm lè Etazini te fè nou kouri kite peyi an ale lakay yo, se pa byen yo te vle pou nou non. Y ap eseye destabilize tout sa k ap fèt e kounye a yo ban nou yon ensekirite e yo vle enpoze Ariel a lon tèm pou yo fè pwojè yo a pase, ki pa lòt bagay pèp ayisyen. Kounye a, elit ekonomik menm tou ki gen avantaj ekonomik, pouvwa ki gen avantaj pouvwa, moun pouvwa, yo pwofite de enterè ameriken ki pa dakò avèk chanjman, ebyen yo menm tou y ap kapitalize sou ensekirite an pou yo kenbe nou nan statu quo nou ye la a. Se sa bagay la ye. Kounye a, pou yo fè l d'une façon avèk bokou ezans, avèk bokou fyète, m te gen dwa di w, yo bezwen itilize yon metòd ki fasilite yo fè l san vyolans e yo voye caricom pou vin mete lapè, men tout pwojè a se pwojè Etazini. Pa egzanp, lè w wè Etazini te ale nan bò peyi Kanada pou te voye twoup nan peyi an, lè yo mande Kanada, nou tout rele anmwe, Etazini fè bak. Lè l wè l echwe nan Kanada, l al nan peyi Kenya. Sa pou Ayisyen yo konnen, e m te di deja sou Karayib, lè w wè y ale vè peyi Kenya, se pa paske yo konnen peyi Kenya pral vini, l ap pral pote chanjman pou nou, non. Yo konnen byen, sa yo vin fè an, se pran peyi Kenya e pou yo toujou fè ajanda yo pase, men on sèl objektif, kenbe Ariel sou pouvwa a. Ò nou menm, se sa nou pa vle. Sa vle di, Karayib maten an, n ap dezabiye loksidan, n ap dezabiye pouvwa e elit ekonomik lan, se yon ajanda yo genyen pou yo elimine nou tout, pou yo fè Ayiti tounen yon peyi tankou peyi Kata. Peyi Kata ki te yon peyi nwa, jodi a fè l tounen yon peyi blan. Tèlman gen resous ladan l, yo di resous sa pa sanble moun lèd sa yo, e yo elimine nwa yo. Nou menm, yo elimine nou nan sa ban nou manje, yo elimine nou anba ensekirite, yo elimine nou nan fè nou kouri kite peyi nou. Men kounye a, yo kreye yon ensekirite jeneralize pou nou tout, nou kouri. Yo kraze lafanmi. Manman fè yon bò, papa fè yon bò, pitit fè yon bò, yo kraze tout fanmi nan peyi an. Answit, yo akonpaye l avèk grangou, mizè. E yo kraze lekòl, lekòl vin pa genyen priyorite ankò pou mennen moun jan yo vle. Yo kraze sistèm represif nou yo e yo menm kraze legliz. Men, yo vle mennen nou kounye a avèk mansonj, avèk manti. Nou menm, n ap demaske yo. E ki responsablite nou, nou menm, kòm dirijan, kòm moun k ap fè politik, sa fè 10, 20 tan, 50 tan, kisa n genyen kòm responsablite nan sa n ap viv lan la a? Paske se kankou dirijan yo, se yon pakèt timoun ke moun ap mennen, se kankou yon pakèt ti bèt y ap trennen. E nou menm, kòm Ayisyen, kòm moun k ap fè politik lontan, kisa nou responsab? Nou menm, se pa yon bagay ki vini pa aza. Premye bagay, se atravè lekòl nou an. Yo fè nou tounen esklav domèstik, yo fè nou tounen esklav a talan. Sa vle di, yo kreye yon sitiyasyon, yo ranje kabann nan e nou antre ladan l. Premye bagay, yo fè n ap goumen antre nou. Dezyèm bagay, si gon moun k ap parèt tèt li ki ap denonse yo, yo mete tout yon sistèm pou kraze vizaj moun sa a. Twazyèm bagay, lè yo n ale pi lwen, yo menm konn elimine nou fizikman palan. Yo fè eliminasyon politik lan, lè l pa mache, yo fè eliminasyon fizik. Jodi a, kisa yo fè? E ansyen prezidan Etazini te di l, Delano Roosevelt, sèl fason pou mennen vanipye yo, divize yo. Jodi a, yo fè moun lavil divize avèk moun seksyon kominal. Yo fè moun Pòtoprens divize avèk moun Okap. Epi, yo mete reprezantan yo kòm esklav ki pou ankouraje pwojè yo. Apre, yo pase pa eleman ki sou teren an. Yo pase pa eleman ki ladwann pou yo pete fyèl moun klas mwayèn k ap fè biznis. Yo pase pa jounalis pou yo kraze vizaj yon seri de moun. Yo mete lapolis lan pou elimine yon seri de moun. Yo mete zam nan geto yo pou elimine yon seri de moun. Li tèlman vre, Johnny Ferdinand, li tèlman vre, Guy Dieuseul, ou pa janm, e pa paske m bezwen sa non, ou pa janm tande yo kidnape yon boujwa nan peyi an. Ou pa janm tande yo kidnape yon anbasadè nan peyi an. Sa vle di, kidnapin nan gen mèt. Jodi a nou ka konprann sa pèp ayisyen. Se fini y ap fini avè nou. Men maten an, sou antèn Radyo Karayib, fò m denonse sa k ap fèt lan. Wi Guerrier Dieuseul, ou gen rezon. Li tèlman vre, ou gen rezon. Yo konvoke nou lè yo vle. Yo chita avè nou lè yo vle. Men lè se nou menm antre nou ki fè apèl, lidè politik p ap vini. E menm si yo vini, se jwe y ap jwe nan rankont lan. Men lè se blan ki konvoke yo, yo chita kalmeman pou yo pran lòd. E, pafwa, yo pran ni moun ki sou pouvwa, ni moun ki di yo anfas, fè yo chita antre yo, devan yo kòm timoun. Se sa nou mande ki pou kanpe, se Ayisyen ki pou ini antre yo. Jean Charles Moïse. Jodi a, ou wè Lèzetazini di w, yo pral pran Kenya voye. Nou menm peyi an, nou ekri Larisi nou di, pa kite bagay Kenya pase. Paske p ap vini pou vin ede nou vre. Men, Etazini, kòm yon peyi ekstansyonis, yo vle mete men sou tout sa nou genyen. Yo bezwen mete reprezantan anndan peyi an. Ou tande yo di w, yo pral depanse 400 milyon dola ameriken pa an pou twoup k ap vini yo. Alòske, avèk 50 milyon dola sèlman, nou ka ekipe polis lan, elikoptè, dwòn, fòmasyon, e nou ka jwenn koperasyon peyi Brezil ki gen ekspètiz nan domèn sa yo, peyi San Salvadò, peyi Kolonbi. Alòske, rès 350 milyon an, pou sèl ane sa a, nou ka achte traktè avè l, nou ka achte angrè al ede peyizan toupatou nan peyi an, Latibonit sitou. E rès 400 milyon ankò pou ane k ap vini yo, nou ka fè wout, nou ka fè ayewopò. Men yo p ap fè l pou nou. Yo prefere di y ap blanchi 400 milyon dola pa an. Alòske nou sonje, chak entèvansyon Loksidan fè, li pa pote fwi pou nou. Nou pa gen memwa kout. Nou sonje sa nou sa n rele Charles te fè nou. Nou sonje sa n rele Kapitèn Bèk te fè nou. Nou sonje afè Lwides. Nou sonje Jeneral Santana. Nou sonje 1915. Nou sonje Bigny. Nou sonje Minista. Nou sonje MICIVIH. Yo p ap fè anyen pou nou. Sèl bagay, yo kontinye ap jwe avèk imaj nou, yo kontinye ap jwe avèk entèlijans nou. Maten an, se yon onè pou m denonse moun sa yo sou antèn Radyo Karayib. Pou pèp la konnen se nan tenten y ap pase nou. Pèp ayisyen, nou pa gen sèl chwa nou genyen, file zafè nou, defann tèt nou. Paske si n pa fè sa, pa gen moun k ap retire nou nan sa n ye la jodi a. Senatè Jean Charles Moïse, Senatè Jean Charles Moïse, jodi a, sitiyasyon an li malouk, sitiyasyon an mangonmen. Se pa nou menm ki pral aprann nou l e tout moun dakò a linanimite nan nivo n ye la nou pa ka desann pi ba. Donk nou pa ka nan bèl pawòl, nou pa ka nan bèl diskou, nou pa ka tande pawòl pou.